Bonjou, bonswa pou nou tout, depann de lè e ki kote n ap gade videyo a. Nou konnen se toujou yon plezi pou mwen, se yon randevou pou mwen chak jou pou m vini ak yon videyo nouvo pou nou sou paj la, k ap gen plant natirèl n ap kapab itilize lakay nou pou n fè remèd pou n kapab geri yon maladi n ap soufri. Byenke nou toujou ale lopital, nou depanse anpil lajan, men nou pa kapab jwenn solisyon ak yon maladi n ap soufri. Ebyen, se wòl mwen ede nou ak plant natirèl yo sou paj la pou n kapab geri yon maladi n ap soufri lakay nou san nou pa al depanse lajan. Nan videyo jodi a, mwen pote pou nou remèd natirèl nou kapab fè lakay nou pou n geri dan fè mal, pou n kapab tiye bakteri ki nan kari dantè yo k ap fè nou soufri ak dan fè mal. Nou konnen ki kalite doulè maladi sa genyen, kòman yon moun kapab soufri lè li gen dan fè mal e ki kapab fè figi l anfle, ki kapab menm domaje l. Dèfwa gen moun ki konn gen abse dan, li konn pete bò figi yo, ki konn kite yon gwo sikatris bò figi yo, ki konn bay pwoblèm. Ebyen, nan videyo jodi a, mwen pote pou nou yon senp remèd natirèl n ap kapab fè lakay nou pou n kapab tiye bakteri nou genyen nan dan nou k ap fè nou soufri ak maladi dan fè mal la. Se yon remèd ki trè senp, n ap kapab itilize 2 engredyan senpleman pou n kapab fè yon remèd pou nou mete nan kari dantè a, pou n kapab tiye bakteri ki nan dan k ap fè nou soufri ak maladi dan fè mal la, ki konn enpeche nou pa ka dòmi dan la sware. Ou menm k ap swiv videyo a, si w poko abòne ak paj la, pa neglije abòne ak paj la pou w pa rate okenn nan nouvo videyo m ap gen pou m lage sou paj la, k ap toujou gen plant natirèl w ap kapab itilize lakay ou pou geri yon maladi w ap soufri san w pa depanse lajan. E pataje videyo a pou w kapab ede plis moun k ap soufri ak yon maladi kapab dekouvri yon plant natirèl li kapab itilize lakay li pou l kapab jwenn solisyon ak maladi l ap soufri a. E lè ou fè sa, se de meyè fason ou kapab ankouraje m pou m toujou pote pou ou yon videyo nouvo sou paj la k ap kapab itil ou ak yon plant natirèl. Ou menm ki konn soufri ak maladi dan fè mal, men kisa w ap bezwen lakay ou pou w kapab fè remèd natirèl pou w kapab tiye bakteri sa ki nan dan k ap fè w soufri ak maladi dan fè mal la. W ap chèche rasin doliv, rasin doliv ki vèt, epi w ap pile l byen pile, ou kraze l byen kraze, epi ou prije l, ou pran likid la, epi ou mete bikabonat de soud ladan l, epi ou brase l ansanm, ou lage l anndan kari dantè a. L ap tiye bakteri a, l ap kapab fè w jwenn yon solisyon de dan fè mal w ap soufri a, l ap tiye bakteri a. Men chak fwa ou pral dòmi, ou dwe toujou lave bouch ou, toujou bwose dan w pou w kapab pa kite kras manje dòmi nan kari dantè a pou l pa repwodui bakteri ankò pou w pa soufri de nouvo ak maladi dan fè mal la. Ou toujou sipoze e pran swen dan w pou w pa kite kras manje nan dan w pou l pa repwodui bakteri a pou w pa soufri de dan fè mal de nouvo. Remèd sa a l ap tiye bakteri a nòmalman epi l ap ba w solisyon ak maladi dan fè mal ou konn ap soufri a. Se yon remèd ki trè senp men ki efikas anpil. Se yon remèd k ap tiye bakteri a nòmalman pou l kapab fè w jwenn yon solisyon avèk maladi dan fè mal ou konn ap soufri a. Ou menm ki t ap swiv videyo a, si w twouve m ap ede w ak plant natirèl yo, ebyen rann mwen resipwosite a, pase sou YouTube, abòne avèk chanèl Excellente Santé a, w ap kapab jwenn tout enfòmasyon sou fwi ak legim yo, pou ki maladi ou kapab itilize yo, e ki maladi si w ap soufri ou pa ta dwe konsome tèl fwi ou tèl legim. M ale, n ap rankontre de nouvo sou paj la, a la pwochèn.